menm. Menm, menm, menm. Sa vin fini. Mwen m pale pou moun non, tout moun fè wout yo. Men mizik sa e mizik Fantom li ye, moun pa chante l. Depi sèl mesaj m voye la. Depi l chante l, l ap peye Fantom pou li. We got something coming up real soon, May 9th, with the greats. Ann fini mizik sa. Non, e pa mizik la. Fini pa. Se sèl pati sa. M pa pase lèd, sa e mizik mwen. E mizik mwen. E pa mizik moun. Se mizik Fantom. Bon, m ka deside pou m pa chante l. Se pa, m pa nan lèd non. M pa pale anpil avèk moun non. Pa chante mizik mwen. Si pa gon lòt Fantom, Fantom nan men se yon lòt pwoblèm. Pran kanpe mwen maestro, talè w ap bay. Wè sa m di a m minni, manzè pa gen dwa chante mizik mwen. Mizik sa dezòmè l pa gen dwa chante l. Sa e mizik Fantom. Moun pa chante l. L ap chante pa l. Sa lòt moun ekri pou li but sa, sa e mizik pa Fantom. Moun pa chante l. Kote l ap viv? Moun pa chante sa. Paske si l chante l, m ap fè l peye l jan l vle peye l la. Kwè m. Ann ale. Ale maestro. Fantom pa nan kanaval nou ye non. Ou mèt kite l, ou mèt kite l cheri. Richard pa rele m. Telefòn ou pa sone talè la. Kanpe mwen silvouplè. Kanpe mwen maestro. Yo pral rele m wi. Ok, tout moun k ap pale, m ap di nou poukisa m di l pa dwe chante l. E pa li ki ekri l, e pa mizik li, e mizik mwen. Talè maestro cheri. Sa e mizik mwen. M pa gen dwa sa? Bon si m pa gen dwa sa ke n tiye m. Si se mizik moun te chante n t ap fizye m. Maestro kite m relax relax relax. Sa e mizik mwen. Talè m ap pale mesye lanmèd. Sa m pral fè a la eske m dòmi? Èske n konprann lè m gen eben dwa dotè pa egziste mesye. Maestro maestro kounye a kite m pale non mesye. Moun yo poze m kesyon fò m reponn yo. Sa n ap fè m la? Eben dwa dotè pa egziste mesye. Mizik mwen e pou mwen li ye m pa gen dwa pa defann yon moun pa chante l. Mezanmi m son masisi mesye. Bon mizik mwen pou mwen m pa ka defann yon moun pa chante l. M pa vle manzè chante mizik mwen ankò. Mizik pou ki pa konprann mwen. Dezòmè m pa vle l chante l. Epi m fini ak sa m di a wi, nan tout sans wi. Tout moun ki fache sa e manman nou. But mwen m pa vle manzè chante l. Manman l. Jwe mizik mwen mwen. E konsa misye ye wi Titi. Ou mèt al avèk laptop la. Ou fè tout travay. Non, ou pa oblije. Menm si ou pa gen tan, ou pral avèk. Mete l sou li pou l te retire l nan twou kote l te sal la wi. M te sal tou wi, but m vin pwòp. Mete l sou li pou m te retire l nan twou pase l te sipliye. Bon m pa bezwen moun chante avè m. M gen foli moun m fè. Gade, m fè moun rele moun. Moun pa fè m rele fantom. Mizik sa dezòmè, m bani l pou manzè pa chante l. Tout sa k kontan, tout sa pa kontan, sa e nan manman nou mesye. Paske sa e mizik mwen, dwa dotè, legalman, m ka fè manzè peye m pou li. E m fini. Krèk koko. Shout out to Nèg Danse a. Love you, danse ak chans ou. Mwa, mwa, mwa. M ap konn si. Hey, no, chill M ap konn si Ayiti kounya. Chill out, chill out. M ap konn si Ayiti kounya. Pa gen dwa dotè. Paske sa e mwen mèt li. That's a dance party. Kounya si n ap di m pou m bay. Mesye, pa fè m sa. Nou konn sa m pa vle nou fè m konprann? Afè m se afè m. M pa dèyè afè moun. Se afè m. Ou janm tande m chante mizik moun? Moun pa chante mizik mwen. Nenpòt moun featuring avè w, si m pa vle w chante mizik mwen, ou pa ka chante l paske m pa ba w ekri, m ekri m ba w chante. M ba w chante. M ekri, m ba w chante. E lè m te wè w te trè sal, trè rapyay. M mete w sou moun pa ranse. Dezòmè.